Selon plizyè medya ameriken, pami yo Washington Post, prezidan ameriken an Donald Trump trete Ayisyen ak kèk peyi afriken pays de merde. Li fè deklarasyon sa yo jedi 11 janvye 2017 la nan yon reyinyon ak kèk palmantè ameriken, demokrat melanje ak repibliken. Nan yon rankont ki t ap fèt nan Mezon Blanch pou pale sou yon pwojè bipatizan ki pwopoze limite regwoupman familyal, aksè ak lotri pou yon kat vèt pou evite depòte plizyè milye jenn nan peyi meriken. Donald Trump te mande kisa bann moun peyi de merde sa yo vin fè isi. Premye sitwayen ameriken an te ensiste pou l mande pi lwen poukisa peyi a ta bezwen plis Ayisyen. Plis pase 10 jou aprè, Leta ayisyen pa pran okenn pozisyon ofisyèl kont pawòl mesye Trump yo. Divès sitwayen ayisyen nou te pale bay 5 rezon silans Leta ayisyen sou dosye a. Trump di bagay la nan kontèks de rasis, kòmsi li menm li se yon moun ki rasis. Yon rasis pa janm gen rezon. Se pa Ayiti l vle pale, se moun yo, se les noirs. E li di les noirs d'Afrique aussi. Epi li presize ankò, li di w konsa ke poukisa yo pa pran Nòvejyen, etsetera. Mwen tande anpil deklarasyon, m tande anpil moun k ap pale, gen moun ki vle fè w konprann ke Trump gen rezon. Non, Trump n'a pas raison. Un raciste n'a jamais de raison. Mwen m p ap otoflajele tèt mwen. Gen bagay nou ka regle se a lentèn pou n regle yo, men Trump pa vin di l paske li ta renmen ke n devlope. Menm si n te pi gwo peyi o mond devlope, yon rasis p ap janm konprann. E dayè, m ale pi lwen, nan deklarasyon nan, li pa menm pale de sèten peyi d'Ewòp, l ale dan le nò, kote w jwenn sa n ta ka rele, se bon blan k la. Se sa Trump vle di. Men e pa paske l renmen Ayiti oubyen bagay, li pa kè kote devlope kou pa devlope. Anpil peyi ak gwo pèsonalite nan mond lan pa t pran tan pou reyaji pandan yo kondane pawòl prezidan pi gwo demokrat nan mond lan. Kote Donald Trump kalifye Ayiti ak kèk peyi afriken pays de merde. Ann Ayiti, pawòl sa yo genlè pa rive oubyen pa di gwo otorite nan leta yo anyen selon kèk sitwayen ki pa t mete dlo nan bouch yo pou kritike konpòtman sa a. Rasis, megalomàn, zenofòb, dezekilibre mantal, engra, san memwa, se pami kalifikatif prezidan meriken an trennen dèyè l pou fason l ap aji nan tèt pi gwo pwisans mond lan, selon kòmantè moun fè sou li. Pandan Ayisyen nan kat kwen planèt la ap mobilize pou denonse epi egzije ekskiz nan men Donald Trump, Leta youn nan peyi ki viktim nan chwazi fè mawonaj. Pou aktivis politik sa a, Leta ayisyen bay peyi a yon souflèt marasa lè l chwazi fè silans sou dènye deklarasyon mouche Trump fè sou Ayiti ak lòt pèp nwa nan mond lan. Prezidan Jovenel Moïse montre l toujou esklav, restavèk, san karaktè, san dinite, selon avi militan politik la ki te bay agiman sa yo kòm referans. Yo pa reyaji paske moun sa yo manke dimansyon politik. Yo manke sa n ta rele yon vizyon de la race. Moun sa yo pa t janm yon desandan de Dessalines, yo pa t janm yon desandan de Toussaint Louverture. E Ayiti toujou devan nan lit pou defann la race noire. N ap sonje deklarasyon Bogino te fè dan lèzane 1800. Kiyès ki te reponn li? Se Louis Joseph Janvier ki te reponn li kòm Ayisyen lè l te ekri liv L'égalité des races, k ap demontre kòman moun nwa. Pa t janm gen yon lòt peyi ki te reponn li. E mesye sa yo, nou pa ka kont yo paske yo pa gen dimansyon sa. Yo pa menm gen dimansyon pou yo ta prezidan oubyen premye minis, ale wè pou yo ta al gen dimansyon pou yo ta al reponn moun odela ke yo panse ke moun yo siperyè pase yo. Moun sa yo panse ke yo rete avèk Donald Trump. Nous avons eu l'exemple flagrant du président de la République quand il a été en France. C'était une honte, comme il a baissé ses yeux devant Macron. Un nègre est toujours fier. Un nègre haïtien, bien entendu, vous regarde dans les yeux. Nou pa gen pwoblèm avèk pèp ameriken. Nou gen, okontrè, nou wè Panama, apre deklarasyon an, gen yon anbasadè ameriken ki demisyone paske l p ap travay ak yon gouvènman, yon moun ki rasis alatèt li. Men nou gen pwoblèm avèk yon eleman ki lan wo plase, ki ap di yon tenten, paske li konpòte l an rasis, et il est un raciste. Pou Ayisyen sa yo ki ale nan menm sans lan kwè, ajoute, silans pi gwo otorite peyi a pwouve aklè yo gen grenn zanno kay òfèv, yo se kowonpi, y ap travay nan avantaj pou peyi enperyalis yo. Yo p ap pran chans pou klase Prezidan Trump nan wòl li, pou l omwen fè onè fonksyonèl genyen an, epi respekte premye pèp nwa ki te pran libète epi ede lòt peyi meriken pran endepandans. Pou mwen, jan yon seri de Ayisyen minimize deklarasyon an kòmkwa se nou menm ki bay Trump, se nos dirigeants ki bay Trump posibilite pou li pale jan l pale a. M ap di l pou tout Ayisyen k ap viv nan dyaspora a e pou sila yo k ap viv ann Ayiti, deklarasyon an se yon deklarasyon rasis. Li pa gen anyen pou l wè avèk kesyon de bòn gouvènans, de koripsyon, de si, de sa ou dat. Se pa sa l ye ditou. E li tèlman se yon deklarasyon rasis pa rapò a koulè nou antanke nwa, e menm jan nou wè li atake Lafrik, e li fè yon presizyon pou montre byen se yon bagay rasis, se yon bagay diskriminatwa, e lè l fè referans avèk Nòvejyen yo, paske Nòvejyen yo se blan e se bon blan yo ye, se sa k fè l pran sa an tèm de referans pou l di se tip de moun sa yo ke l bezwen Etazini, se moun sa yo pou ta rantre Etazini. Donk, n ap di a tout Ayisyen, e deklarasyon Trump lan, li pa ot ke yon deklarasyon rasis, ke yon deklarasyon prejije de koulè. Lòt kòmantè fè konnen Prezidan Jovenel Moïse ak Premye Minis Jacques Guy Lafontant responsab pawòl Donald Trump di a. Nan yon kout deklarasyon, chèf gouvènman ayisyen an pale o kondisyonèl malgre pi gwo medya ameriken yo, senatè demokrat kou repibliken ki nan rankont lan konfime Trump di pawòl yo vre. Leta ayisyen responsab tou paske pi gwo chèf yo pa fè anyen pou chanje kondisyon moun ap viv nan peyi a. Sa ki pouse pitit peyi a al pran imilyasyon nan peyi etranje nan chache lavi miyò si n kwè pozisyon sitwayen sa. Jacques Guy Lafontant pale, misye reyaji, misye di ke li pa kwè Prezidan Trump fè deklarasyon sa a e l pa kwè l fè l. E si l ta fè l, konn se ta yon erè. Men sa yon premye minis reponn pa rapò a yon prezidan yon lòt peyi ki ensilte nou. Bon, li toutafè nòmal, lè w pran orijin Guy Lafontant, kote l sòti, pakou li, istwa l, ou wè se toujou menm ti esklav yo, menm jan avèk prezidan Jovenel. Nou pral voye siyal la ale, aprè n fin rezoud pwoblèm sa a, nou pral debarase peyi a de opyòm sa yo ki swadizan di de dirijan, ke l te premye minis, ke l te minis, menm le paleman. Gad sa k ap pase anndan paleman an, men se yon siy ki montre ke nou pa respekte lalwa. Se moun sa yo ki bay lòt moun posibilite pou yo di de bagay ki kontrè a nou menm. Men sepandan, la déclaration de Donald Trump n'a rien à revoir avec la gestion, pure et simplement se yon pozisyon rasis. Lòt kòmantè fè kwè prezidan meriken an gen rezon di vye pawòl sa yo sou Ayiti. Lè yo gade eta peyi a sal, fatra ap fè moun eksplikasyon, popilasyon an pa gen aksè a dlo potab, swen sante, pa ka manje, pa gen wout elatriye. Lòt moun panse se akoz move konpòtman Ayisyen genyen lè yo nan peyi etranje, depi w bezwen sal imaj yon kote, kite Ayisyen vin abite ladan l. Pou rezon sa a, otorite yo t ap sanwont anpil si yo ta kritike pawòl Donald Trump yo. Ayisyen, se nou menm Ayisyen, nou menm Ayisyen, se dirijan ayisyen yo ki pèmèt jodi a nou nan sitiyasyon sa nou ye la. E depi 86 a no jou, peyi a se nan yon bann fatra l tonbe, se sou fatra moun ap dirije. Prezidan yo ap dirije nou sou fatra, e pandan se tan kòb la menm pase anba tab y al nan pòch yo. Y al peye leta, y al peye patant, yo peye sa k rele enpo sou le revni, sa k rele taks yo. Sa vle di travay peyi a pa rive fèt e youn nan rezon k fè etranje a kapab foure bouch li 17 longè nan afè peyi nou. Ak yon diplomasi fèb, ki gen ladan l moun ki pa kalifye pou sa, se nòmal pou Ayisyen fèmen bouch yo sou dosye a. Sinon, l ap agrave relasyon ki genyen ant Ayiti ak peyi meriken, selon analiz sitwayen sa a. Yon lòt bò l fè konnen eskandal sa ta dwe yon opòtinite, yon okazyon pou fè yon refòm nan diplomasi a, anplwaye moun ki gen konpetans pou sa. Sa ka pèmèt peyi a pi byen reprezante nan mond lan. Sa k ap evite yon deklarasyon ki ale nan sans Trump lan fè sou peyi a. Leta ayisyen p ap janm reyaji paske a chak moman kominote entènasyonal la rele yo, yo vote yon, yo mete yon bidjè, bidjè nou te egale a 70 pousan kote kominote entènasyonal te konn ap envesti pou fè devlopman nan peyi a, lè yo pran kòb la yo menm yo fè wout kwochi avè l. Kounye a l ap enpe difisil pou leta ayisyen reponn, paske sa k fè sa majorite lajan yo pa defini pwojè ke yo te prevwa. Pandan gen gwoup òganize nan sosyete sivil la reyaji nan ekri nòt, bay konferans pou laprès, manifestasyon ak lòt fòm pwotestasyon, prezidan peyi a Jovenel Moïse mete koton nan zòrèy li, li fèmen je l, li pa tande l pa wè. Konpòtman sa a jistifye opinyon anpil moun ki kwè Ayiti se yon peyi tranzit pou majorite dirijan yo. Se yon kote yo fè lajan sèlman. Peyi sal pa gen sekirite, enfrastrikti, lopital, dlo potab, lekòl elatriye, pa di chèf yo anyen puiske yo gen mwayen fè madanm ak pitit yo viv nan peyi etranje osinon nan yon Ayiti anndan Ayiti. Lan, selon kòmantè moun fè sou li. Pandan Ayisyen nan kat kwen planèt la ap mobilize pou denonse epi egzije ekskiz nan men Donald Trump, Leta youn nan peyi ki viktim nan chwazi fè mawonaj. Pou aktivis politik sa a, Leta ayisyen bay peyi a yon souflèt marasa lè l chwazi fè silans sou dènye deklarasyon mouche Trump fè sou Ayiti ak lòt pèp nwa nan mond lan. Prezidan Jovenel Moïse montre l toujou esklav, restavèk, san karaktè, san dinite, selon avi militan politik la ki te bay agiman sa yo kòm referans. Yo pa reyaji paske moun sa yo manke dimansyon politik. Yo manke sa n ta rele yon vizyon de la race. Moun sa yo pa janm yon desandan de Dessalines, yo pa janm yon desandan de Toussaint Louverture. E Ayiti toujou devan nan lit pou defann la race noire. N ap sonje deklarasyon Bogino te fè dan lèzane 1800, kiyès ki te reponn li? Se Louis Joseph Janvier ki te reponn li kòm Ayisyen lè l te ekri liv L'égalité des races k ap demontre kòman moun nwa. Pa t janm gen lòt peyi ki te reponn li. E mesye sa yo, nou pa ka kont yo paske yo pa gen dimansyon sa. Yo pa menm gen dimansyon pou yo ta prezidan oubyen premye minis, ale wè pou yo ta al gen dimansyon pou yo ta al reponn moun odela ke yo panse ke moun yo siperyè pase yo. Moun sa yo panse ke yo rete avèk Donald Trump. Nous avons eu l'exemple flagrant du président de la République quand il a été en France. C'était une honte, comme il a baissé ses yeux devant Macron. Un nègre est toujours fier. Un nègre haïtien, bien entendu, vous regarde dans les yeux. Nou pa gen pwoblèm avèk pèp ameriken. Nou gen, okontrè, nou wè Panama, gen yon, apre deklarasyon an, gen yon anbasadè ameriken ki demisyone paske li pa p travay ak yon gouvènman, yon moun ki rasis alatèt li. Men nou gen pwoblèm avèk yon eleman ki lan wo plase, ki ap di yon tenten, paske li konpòte l an rasis, et il est un raciste. Pou Ayisyen sa yo ki ale nan menm sans lan kwè, ajoute, silans pi gwo otorite peyi a pwouve aklè yo gen grenn zanno kay òfèv, yo se kowonpi, y ap travay nan avantaj pou peyi enperyalis yo. Yo p ap pran chans pou klase Prezidan Trump nan wòl li, pou l omwen fè onè fonksyonèl genyen an epi respekte premye pèp nwa ki te pran libète epi ede lòt peyi meriken pran endepandans. Pou mwen, jan m on seri de Ayisyen e minimize deklarasyon an kòm kwa e se nou menm ki bay Trump, se nos dirigeants ki bay Trump e posibilite pou li pale jan l pale a. M ap di l pou tout Ayisyen k ap viv e nan dyaspora a e pou sila yo k ap viv ann Ayiti, deklarasyon an se yon deklarasyon rasis, li pa gen anyen pou l wè avèk kesyon de bòn gouvènans, de koripsyon, de si, de sa ou dat. Se pa sa l ye ditou. E li tèlman se yon deklarasyon rasis pa rapò a koulè nou antanke nwa, e menm jan nou wè li atake Lafrik, e. Peyi a ta bezwen plis Ayisyen. Plis pase 10 jou aprè, Leta ayisyen pa pran okenn pozisyon ofisyèl kont pawòl mesye Trump yo. Divès sitwayen ayisyen nou te pale bay 5 rezon silans Leta ayisyen sou dosye a. Trump di bagay la nan kontèks de rasis, kòmsi li menm li se yon moun ki rasis. Yon rasis pa janm gen rezon. Se pa Ayiti l vle pale, se moun yo, se les noirs. E li di les noirs d'Afrique aussi. Epi li presize ankò, li di w konsa ke poukisa yo pa pran Nòvejyen, etsetera. Mwen tande anpil deklarasyon, m tande anpil moun k ap pale, gen moun ki vle fè w konprann ke Trump gen rezon. Non, Trump n'a pas raison. Un raciste n'a jamais de raison. Mwen m p ap otoflajele tèt mwen. Gen bagay nou ka regle sa a lentèn pou n regle yo, men Trump pa vin di l paske li ta renmen ke n devlope. Menm si n te pi gwo peyi o mond devlope, yon rasis p ap janm konprann. E dayè, m ale pi lwen, nan deklarasyon nan, li pa menm pale de sèten peyi d'Ewòp, l ale dan le nò, kote w jwenn sa n ta ka rele, se bon blan k la. Se sa Trump vle di. Men e pa paske l renmen Ayiti oubyen bagay, li pa care kote devlope kou pa devlope. Anpil peyi ak gwo pèsonalite nan mond lan pa t pran tan pou reyaji pandan yo kondane pawòl prezidan pi gwo demokrat nan mond lan. Kote Donald Trump kalifye Ayiti ak kèk peyi afriken peyi de merde. Ann Ayiti, pawòl sa yo genlè pa rive oubyen pa di gwo otorite nan Leta yo anyen, selon kèk sitwayen ki pa t mete dlo nan bouch yo pou kritike konpòtman sa a. Rasis, megalomàn, zenofòb, dezekilibre mantal, engra, san memwa, se pami kalifikatif prezidan meriken an trennen dèyè l pou fason l ap aji nan tèt pi gwo pwisans mond lan, selon kòmantè moun fè sou li. Pandan Ayisyen nan 4 kwen planèt la ap mobilize pou denonse epi egzije ekskiz nan men Donald Trump, Leta youn nan peyi ki viktim nan chwazi fè mawonaj. Pou aktivis politik sa a, Leta ayisyen bay peyi a yon souflèt marasa lè l chwazi fè silans sou dènye deklarasyon mouche Trump fè sou Ayiti ak lòt pèp nwa nan mond lan. Prezidan Jovenel Moïse montre l toujou esklav, restavèk, san karaktè, san dinite, selon avi militan politik la ki te bay agiman sa yo kòm referans. Yo pa reyaji paske moun sa yo manke dimansyon politik. Yo manke sa n ta rele yon vizyon de la race. Moun sa yo pa janm yon desandan de Dessalines, yo pa janm yon desandan de Toussaint Louverture. E Ayiti toujou devan nan lit pou defann la race noire. N ap sonje deklarasyon Bogino te fè dan lèzane 1800, kiyès ki te reponn li? Se Louis Joseph Janvier ki te reponn li kòm Ayisyen lè l te ekri liv L'égalité des races k ap demontre kòman moun nwa pa t janm gen lòt peyi ki te reponn li. E mesye sa yo, nou pa ka kont yo paske yo pa gen dimansyon sa. Yo pa menm gen dimansyon pou yo ta prezidan oubyen. Ofisyèl pòtpawòl mesye Trump yo. Divès sitwayen ayisyen nou te pale bay 5 rezon silans Leta ayisyen sou dosye a. Trump di bagay la nan kontèks de rasis, kòmsi li menm li se yon moun ki rasis. Yon rasis pa janm gen rezon. Se pa Ayiti l vle pale, se moun yo, se les noirs. E li di les noirs d'Afrique aussi, epi li presize ankò, li di w konsa ke poukisa yo pa pran Nòvejyen, etsetera. Mwen tande anpil deklarasyon, m tande anpil moun k ap pale, gen moun ki vle fè w konprann ke Trump gen rezon. Non, Trump n'a pas raison. Un raciste n'a jamais de raison. Mwen m p ap otoflajele tèt mwen. Gen bagay nou ka regle sa a lentèn pou n regle yo, men Trump pa vin di l paske li ta renmen ke n devlope. Menm si n te pi gwo peyi o mond devlope, yon rasis p ap janm konprann. E dayè, m ale pi lwen, nan deklarasyon nan, li pa menm pale de sèten peyi d'Ewòp, l ale dan le nò, kote w jwenn sa n ta ka rele, se bon blan k la. Se sa Trump vle di. Men e pa paske l renmen Ayiti oubyen bagay. Li pa care kote devlope kou pa devlope. Anpil peyi ak gwo pèsonalite nan mond lan pa t pran tan pou reyaji pandan yo kondane pawòl prezidan pi gwo demokrat nan mond lan. Kote Donald Trump kalifye Ayiti ak kèk peyi afriken peyi de merde. Ann Ayiti, pawòl sa yo genlè pa rive oubyen pa di gwo otorite nan leta yo anyen selon kèk sitwayen ki pa t mete dlo nan bouch yo pou kritike konpòtman sa a. Rasis, megalomàn, zenofòb, dezekilibre mantal, engra, san memwa, se pami kalifikatif prezidan meriken an trennen dèyè l pou fason l ap aji nan tèt pi gwo pwisans mond lan, selon kòmantè moun fè sou li. Pandan Ayisyen nan 4 kwen planèt la ap mobilize pou denonse epi egzije ekskiz nan men Donald Trump, Leta youn nan peyi ki viktim nan chwazi fè mawonaj. Pou aktivis politik sa a, Leta ayisyen bay peyi a yon souflèt marasa lè l chwazi fè silans sou dènye deklarasyon mouche Trump fè sou Ayiti ak lòt pèp nwa nan mond lan. Prezidan Jovenel Moïse montre l toujou esklav, restavèk, san karaktè, san dinite, selon avi militan politik la ki te bay agiman sa yo kòm referans. Yo pa reyaji paske moun sa yo manke dimansyon politik. Yo manke sa n ta rele yon vizyon de la race. Moun sa yo pa janm yon desandan de Dessalines, yo pa janm yon desandan de Toussaint Louverture. E Ayiti toujou devan nan lit pou defann la race noire. N ap sonje deklarasyon Bogino te fè dan lèzane 1800, kiyès ki te reponn li? Se Louis Joseph Janvier ki te reponn li kòm Ayisyen lè l te ekri liv L'égalité des races k ap demontre kòman moun nwa pa t janm gen lòt peyi ki te reponn li. E mesye sa yo, nou pa ka kont yo paske yo pa gen dimansyon sa. Yo pa menm gen dimansyon pou yo ta prezidan oubyen premye minis, ale wè pou yo ta al gen dimansyon pou yo ta al reponn moun odela ke yo panse ke moun yo sipèryè tèt mwen. Gen bagay nou ka regle sa a lentèn pou n regle yo, men Trump pa vin di l paske li ta renmen ke n devlope. Menm si n te pi gwo peyi o mond devlope, yon rasis p ap janm konprann. E dayè, m ale pi lwen, nan deklarasyon nan, li pa menm pale de sèten peyi d'Ewòp, l ale dan le nò, kote w jwenn sa n ta ka rele, se bon blan k la. Se sa Trump vle di. Men pa paske l renmen Ayiti oubyen bagay. Li pa care kote devlope kou pa devlope. Anpil peyi ak gwo pèsonalite nan mond lan pa t pran tan pou reyaji pandan yo kondane pawòl prezidan pi gwo demokrat nan mond lan. Kote Donald Trump kalifye Ayiti ak kèk peyi afriken peyi de merde. Ann Ayiti, pawòl sa yo genlè pa rive oubyen pa di gwo otorite nan leta yo anyen selon kèk sitwayen ki pa t mete dlo nan bouch yo pou kritike konpòtman sa a. Rasis, megalomàn, zenofòb, dezekilibre mantal, engra, san memwa, se pami kalifikatif prezidan meriken an trennen dèyè l pou fason l ap aji nan tèt pi gwo pwisans mond lan, selon kòmantè moun fè sou li. Pandan Ayisyen nan 4 kwen planèt la ap mobilize pou denonse epi egzije ekskiz nan men Donald Trump, Leta youn nan peyi ki viktim nan chwazi fè mawonaj. Pou aktivis politik sa a, Leta ayisyen bay peyi a yon souflèt marasa lè l chwazi fè silans sou dènye deklarasyon mouche Trump fè sou Ayiti ak lòt pèp nwa nan mond lan. Prezidan Jovenel Moïse montre l toujou esklav, restavèk, san karaktè, san dinite, selon avi militan politik la ki te bay agiman sa yo kòm referans. Yo pa reyaji paske moun sa yo manke dimansyon politik. Yo manke sa n ta rele yon vizyon de la race. Moun sa yo pa janm yon desandan de Dessalines, yo pa janm yon desandan de Toussaint Louverture. E Ayiti toujou devan nan lit pou defann la race noire. N ap sonje deklarasyon Bogino te fè dan lèzane 1800. Kiyès ki te reponn li? Se Louis Joseph Janvier ki te reponn li kòm Ayisyen lè l te ekri liv L'égalité des races k ap demontre kòman moun nwa. Pa t janm gen lòt peyi ki te reponn li. E mesye sa yo, nou pa ka kont yo paske yo pa gen dimansyon sa. Yo pa menm gen dimansyon pou yo ta prezidan oubyen premye minis, ale wè pou yo ta al gen dimansyon pou yo ta al reponn moun odela ke yo panse ke moun yo siperyè pase yo. Moun sa yo panse ke yo rete avèk Donald Trump. Nous avons eu l'exemple flagrant du président de la République quand il a été en France. C'était une honte, comme il a baissé ses yeux devant Macron. Un nègre est toujours fier. Un nègre haïtien, bien entendu, vous regarde dans les yeux. Nou pa gen pwoblèm avèk pèp ameriken. Nou gen, okontrè, nou wè Panama, gen yon, apre deklarasyon an, gen yon anbasadè ameriken ki demisyone paske li p ap travay ak yon gouvènman, yon moun ki rasis alatèt li. Men nou gen pwoblèm avèk yon eleman ki lan wo plase, ki ap di yon tenten, paske li konpòte l an rasis, e il est un.